ke mwen ta di pa gen kowonaviris nan peyi a. Alò se fo paske m gen nenpòt 2 mwa m ap fè sansibilizasyon. Yon pakèt bagay. Li pa ka di m espesifikman kisa m te di ki deranje. E m te poze l kesyon kisa m te di espesifikman ki deranje e ke l pa kapab di m. Ok, kòman sa k pase a jodi 3 avril la kote Kòman sa k pase jodi a? Bon, sa k pase jodi a, ekoute, sa rantre nan kad nòmal de egzèsis metye m. E sa rive. E antanke jounalis, donk, egalman lidè dopinyon, m pa pè ke lajistis rele m pou poze m kesyon sou entèvansyon m te fè nan radyo oubyen yon kòmantè. Men m kwè ke jodi a tou, e fò nou klè ke peyi sa a, mwen menm ki panse ke m ap fè yon bon travay, e ke vwala ke peyi a pa rekonèt li. Donk, bon, dans un premier temps, pa t gen manda, pa t gen anyen. Lè m mande komisè la, mwen di l ke se yon arestasyon, li di m gen flagran deli. M di a bon? Epi mwen monte machin nan, li vin avèk mwen nan komisarya. Dans un premier temps, li desann avèk mwen Dèlma 31. M pa konn sa k pase o nivo di Dèlma, de Dèlma, li bifike pa Dèlma 33, answit Dèlma 75, Dèlma 83, epi finalman se komisarya de, non, yo pa t minote m, yo pa t minote m, se te devan radyo a jisteman. Donk nèg yo pran mwen epi yo vin avèk mwen la. E touswit, touswit m te fin fè emisyon an. Non, ekoute, nou abitye a bagay sa yo, donk m panse ke n ap kontinye, n ap kontinye sèvi popilasyon an. Mwen lib kounye a, m ap antre lakay mwen. Ebyen.